Bienvenue sur la chaîne University TV, j'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, nous allons faire un tuto pour te montrer comment vendre tes jetons Catly et du coup, recevoir l'équivalent en USDT de façon instantanée directement dans ton compte Binance. Ne quitte pas. University TV se pa yon senp chanèl YouTube, se tout yon pwojè kote ke nou pale w de Metaverse, Blockchain, Web 3.0, NFT, trading, stock market e nou montre w kòman pou w envèsti nan tout kategori sa yo. Donk si w ta renmen gen plis detay, rete gade videyo sa jiska lafen. Ti mesye nou sou sit Catly a, Catly se yon pwojè minaj kote ke itilizatè Binance.com yo kapab benefisye pandan ke yo enskri ladan, yo ba w yon airdrop, yo ba w 500 Catly a rezon de 250 Catly pa USDT. 500 Catly sa ou tou stake li epi yo ba w 3 pousan pa jou. Donk li trè enteresan. Donk fè pwòp rechèch pa w nan pwojè kripto ou panse li kapab yon scam men fè pwòp rechèch pa w pou jiska mentnan pwojè minaj sa ap byen fonksyone. Depi lè w ap enskri yo ba w aksè kote ke ou bind adrès depo USDT Binance.com ou nan sit la. Donk, a la minit ke ou fè pwofi, ou vann Catly a, epi USDT li korèsponn ansanm avèk li a, vini enstantaneman sou kont Binance ou. Nou pral montre w kòman ke ou kapab vann Catly yo ke w fè nan pwofi yo, pou kapab jwenn USDT a ale dirèkteman sou kont Binance ou. Genyen 2 videyo ke nou te fè. Pou yon premye videyo kote nou montre w kòman w kapab enskri sou pwojè a e benefisye de airdrop la si w son moun ki genyen yon kont Binance. Epi yon dezyèm videyo nou te fè, nou te montre w kòman ou kapab stake li epi kòman ou kapab achte Catly tou. Pa enkyete w, a la fen de videyo sa, w ap jwenn toule 2 videyo sa yo nou te fè presedamman an monte sou ekran w, w ap ka gade yo yonn apre lòt. Anplis, n ap mete lyen yo tou an deskripsyon. Donk, tou dabò, nou pral verifye ansanm avè w nan kont Binance nou pou n wè konbyen USDT ke nou genyen deja. Donk la nou sou kont Binance mwen e n ap verifye ansanm. Si n ap gade la, me wallet mwen, donk me wallet mwen, mwen genyen 29 USDT. Donk 29 USDT ki est égal à 27 euro, paske mwen sot Binance.com lan m genyen, donk mwen ki konvèti l an euro. Donk tout aktif mwen yo se an euro yo evalye. Donk mwen genyen 29 USDT la ki est égal à 27.26 euros. Donk nou pral tounen sou kont Catly a pou nou kapab vann pwofi ke nou fè pou jodi a. E a la minit ke nou fin vann li, enstantaneman n ap tounen sou kont Binance mwen pou nou vin verifye èske kantite USDT m p ap ogmante. La, nou sou kont Catly a la, n ap montre w kòman pou kapab vann Catly. Si w ap gade pri Catly a se 0.004. Donk sa se nan presale yo ye toujou. De tout fason, e se 250 Catly pou yon USDT. La se wallet ou. La se wallet ou. Si w ap gade nan balans nou la, nou gen 20 967 Catly. Sa se Catly ke nou stake ansanm avèk pwofi ke nou genyen ki nan balans nou la. Nou pral montre w la, nou gen 19 309 Catly ki stake. Se total stake. Donk, si n ap desann pi ba, la, n ap fè 579 Catly pa jou. La a se kantite reward ke y ap ban nou pandan 15 jou, 10 488. An tèm de referral, la se kantite Catly nou resevwa nan referral nou. Nou gen 4 referral. Ou kapab kopye link referral ou la. Klike sou wallet la pou nou wè konbyen Catly nou gen ki available. N ap klike sou wallet la la. Si n ap gade kantite Catly ki available pou jodi a, ke nou kapab vann, se 1158 Catly. Donk, la se kantite Catly ke nou stake, se 19 309. Epi la se kantite Catly airdrop la. Donk, kantite sa ki valab la, la m kapab vann li. Se sa m pral fè. Donk, ou prale pou kapab vann li, ou prale sou bouton Sell Catly. W ap tou senpleman klike sou Sell Catly. La nou klike sou Sell, yo di minimòm Catly ou kapab vann se 60 Catly. Donk nou menm, nou deja genyen plis ke 60. Available balance 1158.60. Pou chak 60 Catly, w ap resevwa 0.003 USDT. Donk la, nou pral vann 1000 Catly. La, nou genyen 1158 Catly ki available, n ap vann 1000. Si la, se adrès USDT Binance ou. Donk, n ap klike sou Sell Now. Ok, donk li deja vann. Si w ap gade la, la se tout history tranzaksyon ke nou fè deja. Donk, enstantaneman, nou fin vann Catly sa, nou pral apre, nou pral verifye nan Binance nou. N ap gade la, talè a m te verifye ansanm avèk nou, mwen te genyen 20 USDT. Si n ap gade mentnan, balans nou ogmante, nou sot vann 1000 Catly, a rezon de 300 Catly, lè w ap revann, lè w ap achte, w achte 250 Catly pou yon USDT, lè w ap revann, se a 300 Catly pou yon USDT. Donk, nou sot vann 1000 Catly, donk nou resevwa 3 USDT e kèlke. Donk, kòm nou te deja gen 29 e kèlke, kounye a nou vin gen 33 USDT e kèlke. Sou, nou montre w kòman ou kapab vann Catly, rekipere gen ou yo. Donk, se pa yon konsèy denvèstisman. Donk, se jis fè pwòp rechèch pa w. Si w ta renmen antre nan pwojè minaj Catly a, w ap jwenn anlè videyo sa tou de videyo presedan ke nou te fè yo sou kòman w kapab enskri e benefisye de airdrop la, answit kòman w kapab achte Catly. Pa bliye abòne chanèl la, like, pataje, kite yon kòmantè si posib. A trè byento pou yon lòt videyo. Nou te pwomèt ou, Aiverse se yon mega pwojè kote nou aprann ou kisa k metaverse, kisa ki web 3.0, blockchain, kriptomonè, NFT, stock market, trading. Donk, si w ta renmen envèsti nan chak kategori sa yo, si w ta renmen konnen kijan pou fè lajan, pa ezite kontakte nou. Lyen Patreon nou an deskripsyon anba videyo a. Si w ta renmen antre an kontak avèk nou, w ap jwenn email Ayiverse an deskripsyon anba videyo a. E si w ta renmen pran coaching ansanm avèk yon pèsonèl nan Ayiverse, w ap jwenn lyen Ayiverse Coaching an deskripsyon anba videyo a. E sa ki pi fasil, ou kapab kite yon kòmantè epi kite email ou, nou menm n ap kontakte ou. Pa ezite abòne, like e pataje videyo a, nou t ap trè byen kontan.